Zanmi m yo, mwen salye nou nan lè sa a. Mwen kontan genyen nou avèk mwen sou chanèl YouTube mwen an. E mwen kontan genyen nou avèk mwen. E nou pral kontinye pale de enfliyans. Pa bliye ou ap swiv Iliminasyon Pawòl la. E nou te gentan pale de enfliyans deja e nou te montre w ke anpil moun reve pou mo sa te ka efektif nan lavi yo, te ka aktive, men li pa p pou tout moun, e byen ke anpil moun menm si yo pa ka enfliyan pou kont yo, yo chèche kanmenm pou yo gen kontak yon lòt moun ki enfliyan, yon kontak ki ka pèmèt yo konekte avèk tout mond lan pa rapò a yon lòt moun ki enfliyan. Men nou te di tou, la ankò, moun ki enfliyan yo, yo vrèman trè, trè selektif paske yo pa kite tout moun rantre nan kòlèt yo. Yo seleksyone zanmi yo. E m te di w pa bezwen chache de midi a 14 è, li posib pou w genyen yon kontak ki trè enfliyan. E kontak sa a se Letènèl, paske se sèl pèsonaj ki pi enfliyan ki egziste nan tout linivè a. E m ka di w bòn nouvèl, li menm, li pa bare espas li ditou. Li vle fè zanmi avèk tout moun. E kontak li fasil pou twouve, paske kontak li se Pitit li, Jezikri, ki te vin ofri yon gwo sakrifis sou lakwa, e apati de la, e pou aksepte sakrifis sa a, ou ka vin pitit Bondye, e lè sa a, kontak li nan de pla men w. E m vle pale aswè a fason Bondye itilize enfliyans li pou li delivre, m ta ka di pou li pote sekou a yon zanmi ki te nan difikilte, e zanmi sa a yo konnen li sou non Abraram nan Bib la. E si w vle konnen plis, istwa sa a anrejistre nan liv Jenèz chapit 12. Ou ka li tout chapit la, men m panse ou ka kòmanse apati vèsè 10, w ap wè istwa sa a byen chita la. E Abraram se youn nan pèsonaj ki te fè Bondye konfyans nan yon nivo elve, epi Bondye mande l pou l ta mache avèk li, pou l fè eksperyans pèsonèl avèk li, menm jan mwen menm avè w, si nou ta renmen fè eksperyans pèsonèl avèk Bondye, n ap oblije tande sa li di nou fè. E youn nan bagay ki absid Bondye te di Abraram, se pati leve abandone kote li te ye avan, kote l t ap viv la nan mitan fanmi l, kote l te gen byen li, epi pou l just deplase al yon kote li pral montre l. Li pa menm eksplike l kote l prale avan non, men li di l li mèt ale, e Abraram leve avèk anpil konfyans, li fè Bondye anpil kredi, epi li leve li ale vre. A ou wè sa parèt yon ti kras fou, men mache avèk Bondye pafwa li mande sa. E tout moun p ap fè jan d'eksperyans sa avèk Bondye, men anpil fwa li mande pou fè Bondye anpil konfyans, paske kote l ap prale avèk ou a, le pli souvan li pa eksplike w trajektwa a, sa vle di wout kote l pral pase avèk ou a. Byen antandi, Abraram se yon moun ki fè Bondye anpil konfyans, men lè li rive nan yon espas, nan deplasman l avèk Bondye, li gen yon kote li rive, pandan Abraram la, gen yon sèl grangou ki tonbe. Ha! Ou pa ta panse sa, wi. Yon move moman ki tonbe, e move moman sa fè Abraram chèche anwo, chèche anba, li gade, li pa wè kote pou l ale. E sèl grenn kote ki pi bagay yo yon ti kras pi bon, se ann Ejip, paske peyi sa se te yon peyi nan moman ki te yon grann pwisans. Donk, se te yon pwisans montant e yo te gen yon bèl administrasyon, bon jesyon, yo te gen anpil resous laba, e Abraram deside pou li ale ann Ejip. Men pa bliye, Abraram pa ejipsyen, sètènman l ap gen yon pwoblèm migrasyon laba. Men odela de tout pwoblèm sa, Abraram gen yon lòt sousi ki pi grav, paske li panse lè l rive ann Ejip avèk madanm li Sara, se yon bèl fanm, li panse otomatikman pou l rantre laba, tout moun pral konvwate fanm sa, e yonn nan moun k ap anvi genyen l, se wa a menm, se Farawon. E pou Farawon, anyen pa enposib pou li genyen l. Si se mouri pou Abraram mouri, l ap mouri, epi pou li menm, pou li gen fanm nan, deja, Farawon pa pral pran yon fanm marye pou mari l la. Bon, Abraram tou pase yon kondisyon a Sara, li di, monchè, lè nou gen pou nou rantre laba, n a pral di nou se frè ak sè. Di se sè m ou ye, afin ke pou bagay la pa soti mal pou mwen. M ap fè istwa kout. Efektivman, yo di egzakteman sa yo te planifye a, yo di egzakteman sa yo planifye a, e sa mache pou Abraram. Men, sa pa mache pou Bondye, paske Bondye te di Abraram, nan pwomès li fè l pou l deplase a, yonn nan bagay ki akonpaye pwomès la, se ke l ap fè l vin yon gran nasyon. Yon nasyon k ap gen anpil moun. Bon, pou Abraram potko gen pitit deja, e kwa, kisa l pral fè pitit la? Fò l gen madanm li. Alò, tout bagay sanse ale byen pou Abraram. Abraram antre ann Ejip. E, bon, Sara se sè li, jan yo te prevwa l la. E sa fè Abraram benefisye yon pakèt bagay, yon pakèt privilèj. E vwala, Sara menm an preparasyon pou ofisyèlman vin madan Farawon. Epi Bondye di non, se pa konsa sa prale. E ou konnen premye sa l fè? Li pa poze Abraram kesyon, li just aji avèk Farawon. E ki sa l fè? Farawon tonbe malad, malad prèt pou mouri. Tout moun devan lanmò, yo toujou vle reflechi, yo toujou chwazi lavi. Ou konnen kiyès ki mèt lavi a? Se Bondye. Li gen lavi, m te di w sa deja. Li ka plede pou ou, e lè l ap plede pou ou, li ka jwe tout zèl kat yo nèt paske li gen tout nan men li. E Farawon prèske mouri, e li vin pale avèk Farawon, li pa voye yon moun. Li pale avè l nan yon sonj pou di Farawon, ou pral mouri paske ou pran madanm Abraram. Farawon di, kiyès ki te di m se madanm Abraram? M pa konn bagay konsa. Yon nèg ki plen pouvwa, wi, ki te ka diskite. Bondye pa rantre nan pyès, Bondye pa rantre nan pyès lojik diplomatik, li pa menase Farawon avèk pyès presyon militè, kòm se te yon gran pwisans, yon gran wa, li just dirèkteman al nan zòrèy li. Ou konn sa pou fè? Freo, ou jis bezwen remèt mesye a madanm li. W ap rele li, li menm l ap mete men sou ou, l ap priye pou ou, w ap geri, e w ap remèt li madanm li. E m panse w ap remèt li avèk tout sa ou te fè l kado deja. E sitou, tande sa wi, sitou, pa poze l kesyon, pa repwoche l de anyen, ni an byen, ni an mal. Bondye pa jwe. Bondye pa jwe. Lè l se zanmi w, lè l se papa w, lè w genyen l nan kontak ou, se bagay tèt chaje. Mwen menm avè w, m pa konnen nan ki petren ase souvan n ap foure tèt nou, men lè Bondye se defansè nou, li itilize enfliyans li. Ou konnen sa ki bèl lè Bondye ap itilize enfliyans li? Se paske li pa poze moun kesyon. Sa l ap fè a, l ap fè l, li fini. Farawon konnen anfas kiyès li ye, li konnen li anfas mèt lavi a. Si l vle l retire l nan men l, li retire l nan men l. Sa fè l pa nan diskisyon, osito ke Bondye di l sa pou l fè, li fè l. M ap envite w aswè a, pou w konnen sa. Tout, tout, tout enfliyans Bondye disponib pou ou. Si moun nan monn sa a pa ka, pa vle kite w itilize kontak yo, Bondye pa gen pwoblèm. Genyen lapriyè pou moun ki bezwen sove, pou moun ki bezwen sali sou sa, sou videyo a. Si w santi nesesite pou rapwoche Bondye e ou ta renmen pran Jezikri, lapriyè avèk nou sou videyo a, poze li, al nan lapriyè a e fè lapriyè avèk senserite, avèk lafwa. Mande pou Bondye vin viv nan kè w atravè Jezikri. E m panse w ap kòmanse jwi enfliyans li. Ou menm ki ap jwi enfliyans li deja, ki neglije e panse pafwa Bondye pa tande ou oubyen pa kapab, rebati konfyans ou ankò, paske li se yon Bondye fidèl. Sa l di, li toujou pran responsablite dèyè pawòl li. Mwen renmen nou anpil, m swete rewè nou ankò nan yon lòt ti videyo pou nou kontinye pale de kòman Bondye li enfliyan e kòman l ka itilize enfliyans li nan lavi nou e tout enfliyans li disponib pou nou. Se te zanmi w Stevens Paul. Annou kase randevou pou yon lòt ti videyo. Ke Bondye beni w.